genyen w jodi a la sou Radyo Alens Inter, sou platfòm PMI, pou n fè ti pale, man. Kòman sa ye, frè m? Bon, tout bagay anfòm, man, depi ke nou an sante, man, pa gen nan fanmi nan k malad. Nou kapab di nou anfòm, man, gras a Dye, ou konprann, so, bon. Jodi a se salye nou pral fè ti pale, brother. Bon bagay, bon bagay. Jis avan, n ap salye moun ki branche show a avèk ou la, tout kote, Chili, Santo Domingo, Ayiti, Kap Ayisyen, Pòtoprens, Etazini, tout moun ki branche, man, tout kote. On show mondyal. Tout nèt. Ti Maya Bèl Etwal, m salye w, animatè Judson, tout moun ki la, Vic Sama. Oh, Ti Maya, bon bagay. Ti Maya Bèl Etwal, ok, ekip mwen, bon bagay, wi, man. Ekip mwen. Yeah, bon bagay, Alex Paul, tout moun m salye nou, pataje, paske nou pral fè ti pale maestro a. Maestro Ti Lamou, ebyen, ann ale non, kiyès ki Maestro Ti Lamou, kote w soti pou rive la jodi a? Bon, mwen menm se, bon, vrè non mwen se Wilguens Lamour, Lamour Wilguens. Men ti non sa soti depi nan lekòl, Ti Lamou, paske m te gwosè sa, ou konprann. Paran mwen soti nan Nòdès, nan Opès se la manman mwen soti, epi Tèrye Wouj, papa mwen. Men mwen menm mwen fèt Okap Ayisyen, grandi, al lekòl. Epi se apati de lekòl tou nou kòmanse avèk mizik, bagay djaz, epi so far la, n ap avanse menm. Ok. Se sa k bay Ti Lamou an la, yeah. Ok, ou di m lekòl, ou kòmanse avèk mizik, men èske Ti Lamou te gen yon moun, yon manm nan fanmi l ki te mizisyen, ki koz jodi a la ou ka yon maestro, yon kibòdis, chantè, tout sa? Bon, papa m te konn jwe gita, epi manman m te konn chante. Paske manman m te renmen sa alepòk, te gen kiwo an pwovens, se te manman mwen ki te konn dirije kiwo. Epi, bon, lè papa m mouri, papa m mouri trè jèn. Ou konprann? Papa m mouri lè m te gen 7 an. So, manman m vin marye avèk mesye Gérard Fils-Aimé, ki se li menm ki te responsab fanfa nan tout lekòl, e menm a sèt epòk, misye te responsab fanfa nan Palè Nasyonal. Se de la kounye a la nou menm nou vin pran tout bagay trè o serye paske n ap grandi, gen twonpèt, gen saks lakay la, gen tout bagay, epi pyano, epi n ap aprann, ou konprann? Epi nou vin santi ke, epi ou konnen nan lekòl yo tou Okap Ayisyen, yo fè kou mizik nan tout lekòl Okap, majorite lekòl yo fè kou mizik pou nou. Epi bagay la vin nan san nou menm, ou konprann? Ok. Men, Maestro, nou konnen otrefwa li pa t osi fasil pou paran yo kite pitit yo jwe mizik. Men, menm si w di m papa w te konn jwe mizik, manman w, tout sa, èske li te osi fasil pou ou pou te entegre w nan zafè mizik ayisyèn menn? Kòman sa te ye? Bon, li pa t janm yon bagay ki te difisil pou mwen paske manman m te renmen sa. Okontrè, manman m te gen yon djaz nan peyi li, ke li te patisipe, se yon djaz ki te rele Pyramid, Opèch, ou konprann. So, se nan lakou lakay mwen pou bagay te konn fèt. So, la m te toujou konn jwe. So, nan lekòl yo tou Okap Ayisyen, majorite lekòl te toujou gen djaz nan yo. Ou konprann, manman m te renmen aktivite sa a. Se si ke li pa t janm yon bagay ki difisil pou mwen. Li te toujou la pou l ankouraje m nan tout sa m ap fè. Ok. Ann, kounye a la, ann pale de pakou Ti Lamou. Kote w soti nan zafè mizik pou rive jodi a nan Klik. Ki djaz ou, èske gen djaz ou te pase deja? Èske gen mizik avan Klik ou te fè? Ann fè ti pale de sa menn. Pakou Ti Lamou. Bon, pakou mwen menm, dans un premier temps, mwen te kòmanse avèk yon gwoup ragamuffin ki se te Black Posse, de Black Posse, nou vin nan Sweet Raga, Sweet Raga vin mennen Pop Connection, se avèk Pop Connection mwen pral konnen siksè, ou konprann. Kote ke premye mizik mwen pral fè avèk Pop Connection se te Lemika. Epi nou vin gen yon adaptasyon ki se Paloma. Yo, mizik sa te mache nèt nan tout peyi a. So la, kounye a la nou vin grandi, de Pop Connection, nou vin fè yon eksperyans avèk Dobodo, avèk Claudy, donk, avèk Clémay tou, yon band ki rele Alèz, ki te gen Johnny, gitaris wè, k ap jwe nan Tropicana. So, de Alèz, nou retounen nan Pop Connection ankò, nou vin ap jere. Bon, Pop Connection, nou vin sanse rantre Ozetazini. Epi la, nou vin fè yon ti bout tan avèk Move One. Nou pase nan Lògèn avèk Kardial. Kardial Saint-Fleur. Epi nou vin fè Top Vice tou avèk Freddy. But nou gen plizyè lòt djaz nan studio, nou jwe, tankou gen plizyè atis nou travay avèk yo nan studio, tankou Freedom, Christopher Laroche. So, nou gen plizyè bagay, but nou vin jije bon la, kounye a la menm, ann mete yon bagay kanpe, ou konprann, nou se jèn gason, nou ka travay. So, jan etchenmay la ye la menm, ann travay, epi m chita package, nou panse tout bagay, nou fè apèl a moun pou nou rele, tankou manadjè nou, Rudy Bastien, tout lòt zanmi, nou vin gen maskòt ki antre nan ekip lan, Jackson. Epi Deko, nou mete sa ki rele Klik jounen jodi a, brother. Ou konnen, lavi an, tout bagay se konsa. Ok, ok. Jodi a la, se Klik li ye. Ann fè yon ti pale de Klik la. M konnen, depi w di Klik, mwen menm, se, bon, moun m konn nan Klik se Maestro Ti Lamour. mwen menm kòm animatè. Sa vle di, si mwen menm se Maestro Ti Lamour m konnen, bon, aprè m te vin konn Pedro, tout sa, m pa bezwen di w pou yon fanatik, li ka pa konn okenn mizisyen ki nan djaz sa a. Èske ou menm ou an mezi pou w di nou, pou ba n fich teknik djaz sa a, kiyès ki jwe tèl enstriman, non yo, tout sa, paske l ap vrèman enpòtan pou fanatik yo. Ok, nan moman an la nou genyen Package ki devan djaz lan k ap chante. Package vokal. Ou genyen mwen menm Ti Lamou ki sou kibòd lan, Maestro, epi nou genyen Maestro Descollines, Deco, ki jwe gita. Nou genyen Maskòd, Rosmondo ki jwe gita. Nou gen Fat ki jwe bas. Talè, talè, ou di m Maskòd. Maskòd Tekòf? Non, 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 non. Ah, ok. Rosmondo. Ah, ok. Yeah, Rosmondo Bonkòd. So, misye, dans un premier temps, yo te rele misye Maskòd. Ok. But nou chanje non an, paske twòp bagay, ou konprann? Rosmondo li ye. And then, nou vin genyen Fat ki jwe bas, epi nou gen Jackson, ki jwe gong, epi nou gen tanbou nou se, tanbourinè nou se Colbert, epi nou genyen Rod ki jwe batri avèk nou, epi dèfwa Sonson, ou konprann, si Rod gen ti difikilte, Sonson travay avèk nou. Ok. Men, kounye a la a, Klik, m tande mizik sa a ki se ase bèl mizik, bèl mizik Pedro Force epi Anie Alerte. Men apa de mizik sa a, èske Klik gen lòt mizik ki deja soti oubyen nou gen albòm, epi kòman sa ye, kòman zafè pwodiksyon Klik la ye? Bon, si se pou albòm, nou gen albòm. Paske avan Klik, mwen te travay anpil pwojè solo. Se sa k fè n ap wè, gen yon premye mizik ki te sòti, se te mwen menm avèk Clemay, se te Endispansab. Aprè nou vin sòti Lè yo vle, ki se, sa se te pwojè pèsonèl mwen, pwojè solo mwen. Nou gen Maryaj nou ki videyo klipe. Yeah, Maryaj nou, bèl videyo. YouTube lan, yeah, Maryaj nou, yeah. But pou Klik, nou te gentan mete 2 mizik deyò. Se te Moun pa m nan, ki se yon pwodiksyon de Package, epi Èske se lanmou, ki se yon pwodiksyon de mwen menm. So, ben, ou konnen jan bagay yo te vin ye brother m, kowona a vin sanse. Nan moman nou lage mizik yo, nou gentan gen chans fè grann premyè nou. Se nan mwa fevriye. Aprè mwa fevriye, menm videyo nou pa t gentan fè pou mizik yo. Bon, peyi vin bloke, kowona. So, mizik sa yo pa vrèman fè siksè. Men tout moun te apresye yo lè yo te sòti. Se pa pou di se mizik ki te lage pou te jwenn moun ap kritike yo. Se tout mizik sa yo moun te di se vrèman bèl mizik. Men, tan an pa t pèmèt pou mizik yo te fè wout yo. So, la a, nou vin sanse di fòk nou retravay a zewo. Nou te rantre nan studio, n ap travay albòm nou, mizik ke m te deja genyen, mizik ke Package te deja genyen, tout moun ki travay avèk nou, Menos, ou konprann, de moun ki vle ban nou, ki nan pwodiksyon nou, Amos, and then J-Keys. So, n ap travay, man. So, nou sanse gen yon albòm ki fini la a, e ki ta sipoze sòti depi le 13 mas avèk nan pwogram nou te gen avèk Nu Look pou anivèsè nou, men se te byen malere, men nou pa t gentan fè sa. So la ankò, nou pral repanse bagay yo. So, epi pou nou wè kòman n ap jere albòm djaz lan la. Ok. Ou di m ou gen albòm ki te fen prè. Sa vle di ki te pral soti. Men nou konnen jodi a la, menm si nou poko rantre nan la non, men ann fè ti koup sa. Pedro ki fè pati di djaz la. Sa vle di Pedro ta sipoze chante sou albòm sa a ki pral soti la. Si wi, kounye a, kisa k pral fèt? Èske mizik Pedro te chante yo se kòm package ki pral chante yo pou kont li oubyen n ap toujou kite vwa Pedro sou albòm nan? Bon, non, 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 n ap retire vwa. Mizik, lòt mizik misye te chante, n ap retire vwa. Ou konprann? Paske si l pa la ankò, nou pa ka oblije kenbe vwa li. Ou konprann? So, se sa k fè m di w n ap repanse bagay yo, ou konprann? So, nou pa ka kenbe vwa yo ankò. Se ke nou gen package la ki se chantè, mizik yo package ap chante yo. Ou konprann? Epi, n avanse. Ok. Package, èske misye te gentan la depi avan Pedro oubyen se lè Pedro vin kite a nou gen Package? Ok, aprè sa, dezyèm volè kesyon an, talè wi, dezyèm volè kesyon an, poukisa si Package te deja la, nou te al chèche Pedro? Èske se paske nou santi ke Package pou kont li pap ka fè travay la, fò l gen yon sipò, oubyen m pa konnen kisa k pase, poukisa aprè Package nou te oblije gen Pedro? Package se manm fondatè djaz lan, se ke nou te toujou fè klik sou yon fòma de chantè. Ou konprann? Paske se te sa nou te vle. Depi lè n ap lanse, Package te toujou di ke n ap fè l paske lide an se te Clemay avèk Package. Ok? So sa te toujou rete nan tèt nou, menm lè Package te la, kanmenm, fò n ta gon moun ki vin kanpe akote l, amwen ke mwen menm, mwen t al devan m te chèche yon keyboard player m mete. Paske le pli souvan djaz avèk yon sèl chantè yo, sa ka rive mèt djaz yo chwazi fè yo konsa, But nou menm, nou te toujou gen yon fòmil, nou di n ap fè l avèk de chantè. Si jodi a nou leve l pa two byen, sa pa ka andikape djaz la, nou oblije avanse. Ou konprann? Sa se te premye rezon an. So, se l'une des raisons, lè nou vin fè apwòch la avèk Package, pou ke nou, ki pa t yon bagay ki te difisil pou Package, li te deja konnen ke l adapte l avèk sistèm nan. Yeah. Ok, ok, ok. Bon bagay. Hey, Maestro Ti Lamour, ankò yon fwa nou gen Maestro Ti Lamour ansanm avèk nou ki se Maestro Click, yon jèn fòmasyon mizikal k ap byen jwe paske m fè ti gade live nèg yo, nèg yo gen yon mizik ki se Maryaj nou, yo gen ase bèl mizik, yo Èske se lanmou moun pa m nan? Yeah, anpil, anpil bèl mizik, yo te gen Pedro Force kòm chantè, yo gen Package, se yon djaz ki gen 2 chantè. Jodi a la, djaz la rete avèk sèlman Package. Èske nou anvizaje mete yon lòt chantè kòm nou di fòma djaz la te fèt pou 2 chantè? Èske gen yon lòt chantè nou wè la nou anvi mete bò kot Package? Bon, pou m byen di, se pa yon bagay m ap pran desizyon paske sa petèt si Package vle yon jou l ka vin avèk yon moun, men mwen p ap pran angajman sa si ankò paske gen yon bagay ou wè ou fin fè, gon jan w wè l vire pou ou, ou oblije fè silans, ou fè koub la pou l si posib. Ok. Maestro Ti Lamour, twal de fon entèvyou sa a, se pou n konnen reyèlman ki pwoblèm Pedro Force genyen avèk ekip Klik la, pou m pa di Ti Lamour, answit Anie Arlette, ki koz jodi a la a misye bay demisyon l nan djaz la. Ou menm ki se maestro, m t ap gade yon entèvyou misye te bay avèk yon konfrè, kote l t ap di ou se frè l, ou se ekip l, ou se patnè l, ou se afè pa l. Ebyen jodi a la, m ap gade ankò kijan misye ap trete w. Èske w ka di fanatik PMI yo, fanatik radyo Alliance Inter yo, ki rezon ki koz Pedro Force pa nan Klik ankò? Bon, mwen menm tou, mwen te toujou konn ap chèche rezon an. Mwen pa t ka wè rezon an. Se l'une des raisons mwen menm mwen te chwazi fè silans. Paske si w pa di doktè a maladi, li p ap konnen. Ou konprann? Se ke lè m fè silans, mwen vin wè misye fè yon entèvyou nan Konpa Groove. Se la m pral aprann ke misye di ke m pran mizik nan, mwen pa ba l kredi, mwen pa bagay, mwen retire non l nan YouTube, mwen retire non l nan yon pakèt bagay. So, lè m tande entèvyou an, m vin di, oh, ah bon, kounye a la pwoblèm misye se ke se mizik nan. Paske chak semèn, yon pwoblèm monte, m tande, but m pa pale nan yo, m tande. Se menm jan tou ou di gade kòman l t ap pale byen avan. Nou gen dwa di avan yè l t ap pale byen, men kòman l ap trete m. Tout bagay sa yo se. M pa tande w non. Ou konprann? Non, non, moun k ap rele mwen konsa wi. Ok, ok, ok. Tout bagay sa yo se tankou jodi an l al pale byen de mwen, demen l pale mal de mwen. Men kounye a la, Maestro Ti Lamour talè. Men kounye a la, Maestro Ti Lamour, pwoblèm nan se yon kesyon de mizik ki se ase. Bon, sa m tande, misye di li menm li gen sa ke l fè nan mizik la ou pa ba l kredi. E gon, m santi gon pwoblèm misye avè w avèk Anie Alerte, se sa m vle ou fè ti pale de li la. Brother, men kisa, men kisa. Mizik sa, mizik sa, talè, talè, mizik sa, kilès ki vini avè l, tèks la, ki travay li, ki patisipasyon Pedro nan mizik ase a ki koz jodi a la li koze pwoblèm? Mwen di w sa, ase pa t yon mizik ki te vini ase vin travay. Mizik ke Pedro te vini avè li an, se te Apollo Dolor. Se te yon mizik espanyòl. Ou konprann? So, Ase se yon mizik de Maestro Amos, pwodiksyon an se J-Keys. Ok? Ou genyen nan Apollo Dolor, tankou jan m te toujou di an, gen yon melodi ki fèt nan fen mizik lan, misye te itilize, m te chwazi di fòk nou kenbe l, paske li, mwen te jije bon ke l bèl, epi sa t ap fè Pedro santi tou, nou pa jete mizik li an nèt, se ke nou travay ansanm. Se ke nan dosye mizik lan, se pa kesyon de kredi m te ka bagay, mwen panse ke se yon travay dekip li ye, nou ta ka wè jounen jodi a djaz la ki fè yon gòl, djaz la ki bèl nan lari an, pou nou met tèt ansanm pou nou fè plizyè lòt bagay, tankou nou chaje bagay anndan nou pral pote vini. So, lè m te vin tande bagay sa yo, yo te vin di waw. Paske misye, m pa t janm gentan fè yon entèvyou kote ke m te pale, m te di men ki moun, men ki moun, men ki moun ki gen kredi. Se ke se jis yon post ki te fèt, nou poste milyon views ke nou fè, Epi nou remèsye tout moun ki patisipe nan mizik Mike, se non misye te ladan l tou, epi Annie, tout moun ki te fè pati de siksè mizik sa a. So, lè m vin tande, m di ki kote mwen m pale deja ki fè ke misye konstate ke m pa ba li kredi nan mizik lan, men lè m vin ap konprann, misye di se mizik li, se tèks li, m te bezwen fè yon ti rektifikasyon avèk moun yo pou m te eklèsi piblik lan. Non mizik lan pa mizik Pedro, paske si m te kite sa pase, li ta pral, li t ap lèd pou mwen menm antanke yon lidè, yon moun k ap jere yon djaz, pou Amos ta va tande Pedro fin pale konsa pou m kite Pedro pase konsa. Pou Djekiz ta va tande sa, menm lè ou ta ka wè moun sa yo pa pale, men ap swiv mwen. E se yon staff k ap travay kote ke m vle tout moun jwenn kredi pa yo. Ou konprann? Chak moun gon bagay ki enpòtan pou yo. Men kounya la, kounya la maestro, kounya la maestro, se kòmsi se yon dyalòg n ap fè. Apa de vwa ke Pedro Force mete sou mizik sa ki se ase, ki lòt travay misye fè anndan mizik sa? Lòt travay li fè anndan mizik sa a, li pa fè lòt travay anndan l non. Se sèl vwa a, se egzekite l egzekite. Bon ok, si l pa fè lòt travay anndan l, ki kredi misye ap chèche? Ki, de ki kredi misye ap pale? Dayè m t ap tande entèvyou misye, misye di se mizik li e Ti Lamou. Epi w di m se sèl chante l chante li pa fè anyen. Hey! Monchè Mekis, mwen te eksplike sa, se se pa yon bagay mwen menm mwen twò vle chita ap pale de li ankò, fè entèvyou pou li, paske m panse ke misye te gen chans avan yè lè l te nan Dadou pou l te pwouve moun yo mizik la se mizik li. Kòman m panse l ta pral fè sa? M panse ke l ta pral parèt paske si se yon bagay w ap ekri, at least ou t ap gon kote, ou gon fèy papye kote ke w te ekri l, ou di mwens kote ke w te ekri l nan WhatsApp ou, ou te voye de twa liy bay moun nan k ap travay, k ap pral fè vwa a, oubyen ou te gon voice, yo brother pa m, men sa m ap di w, nan pati pa m nan w ap mete padon. M santi ke ou t ap va kontre jan de bagay sa yo. Epi la, kounye a la, tankou pou jistifye tèt ou, ou di mwen kisa m ta ka bay kòm prèv ankò. Yo, chaje lòt bagay ki te ka montre sa yo. Paske mwen menm lè m vini pou m montre moun yo men depi ki lè mwen resevwa tèks mizik lan ki se te 4 desanm, kote ke n ap travay ansanm, nan Dadou, misye pale de fal, ke m te voye mande fal mizik. Wi m te voye mande fal, men fal mizik mwen te voye mande, se lè misye vin avèk Apollo Dolol, se li nou ta pral fè, nou pa t gen kesyon de pase. So si ou genyen, se yon odyo ou remèt mwen pou m tande. M di ok, pa gen pwoblèm. Ou nou vle fè sa avèk Annie, ann avanse avè l. La kounye a la, lè w ban mwen odyo an, se pa, nou pa sipoze al resequence li ankò, resequence li. So nou mande w, voye fal yo pou nou, kote ke nou ka just monte yo sou computer, epi sa ki an midi nou chanje yo, wave, whatever sa li ye nou genyen, epi pou nou gen mizik lan, si n gen aranjman pou n fè ladan l pou n fè. Men lè m vin mande l sa l voye an, ou ka konprann si petèt mizik lan te fèt kote yo te fèt fè li an, son yo vin pa monte, tout bagay an gagòt. Epi nou di ok bon, n ap refè mizik lan, n ap resequence li. Se de la etan kounye a Annie vin ap di mizik sa a, li pa feel li vrèman, espanyòl la li pa bagay. Epi bon, nou di ok, ann voye bagay sa jete, nou pa nan bagay sa ankò, ann rebalanse a zewo, ann fè yon lòt bagay. Se ke si misye di l te bay yon mizik, m ta ka plis panse ke se Apollo Dolo. Ou konprann? Men ase, e m pa gen enterè tou menn pou m ta va retire kredi nan men yon jenn gason. Ou konprann? E se la ki vin fè misye yon ti jan fache. Mwen menm, dèfwa lè m wè misye ap pale, m pa oblije al jwenn li nan wout l ap fè a. Ou konprann? Paske edikasyon chak moun fè nan se fè bagay yo diferan. Men kounya la, Ti Lamou, kounya la, ki wòl Anie Arlette anndan Klik? Paske m santi misye gen pwoblèm, bon mwen menm m pa konnen, sa fè m poze w kesyon sa, m pral ba w le dwa pou reponn. Men, si se envite nou envite Anie vin chante sou yon mizik, m panse, m pa wè pou ki sa misye oblije gen pwoblèm avèk Anie. Ki wòl Anie anndan Klik? Se yon member? Non, Anie pa member, Anie jisteman te la. Mwen te gen yon mizik pou m fè avèk Anie. Se pou manman mwen. Epi, lè mwen menm, misye pwopoze m sa, mwen te mande Anie sèvis lan pou l fè l pou djaz la. Paske Anie pa t gen, se pa sèlman avèk Pedro non, Anie pa t gen kankou pou chante ak Klik menm. Paske Anie se yon moun ki te sanse ap bay bagay vag nan karyè mizikal li. Ou konprann? So mwen ramne l, sòti avè l, tankou bay ti blag, ap tankou m ap chèche tankou pou m wè. Soti avè l ou di wi maestro. Yeah. Nou soti antre ami oubyen? Anie se fanmi mwen. Anie se fanmi mwen. Ah ok, m pa t konnen. Ah m pa konnen, m ap mande. Ou konprann? Wi. Ou konprann? So, nou vin kankou pou m wè kòman m ka aranje sa. Bon, li vin aksepte pou l fè mizik lan avèk Pedro. So, apre sa, li fin chante, so, kisa? Elektrik pou al jwe yon kote, nou peye Anie nòmalman, si djaz la pral jwe. Ebyen, Se ke se pa paske Elektrik pral jwe yon kote. Ki pwoblèm Pedro gen avèk Anie? Poukisa li endekse l? Poukisa l foure l nan lo a? Bon, sa, men, brother, mwen pa te wè rezon an ditou, paske premye misye se Anie, nou kòm fanatik yo, epi Anie te nan posti an gran pran sou bò a, epi Klik li menm, nou te tout mesye, mwen menm Package epi Pedro, nou te sou bò an dwat la. Misye rele, misye fè yon pakèt joure, pale anpil, ou konprann, retire l nan tenten sa. M vin pa wè pou ki rezon, paske Anie se yon moun k ap, ki ban nou yon featuring, li pa t mande yon dola pou sa. Yo, m pa te wè kisa m te ka ofri l ankò, paske li aksepte fè l, fanatik li, fanatik li yo pran mizik lan a kè, ou konprann? So, nou santi ke mizik lan fè sa nou t ap chèche pou l fè a. So, mwen wè ke si nou te bay Anie sa, m santi l te merite l. Ou konprann? Men se pa le moman pou n ta wè ke gon jalouzi, paske Pedro nou te wè l tankou se Klik. Se Klik epi Anie anlè. Mwen menm m pa t janm tankou gad tèt mwen, m pa t janm gade Package. So, nou te wè, se. Ok. Kounye a la a, Maestro Ti Lamou, Klik. M ap tounen sou sa ankò. Pou jan m te wè Pedro Force ap pale nan entèvyou, jan ke li menm avè w, li gen 4 oubyen 5 an, 6 an depi l rekonèt ou, se ekip li, se kolòn li. Jan w pale la a, ou pwouve ke ekip Klik la, pou m pa di w menm, pa fè misye anyen ki mal. Nou pa gen pwoblèm avèk misye, nou te vle travay avè l. Men ou menm antanke gran timoun, ou janbe lari pou kont ou. Si misye vin kreye pwoblèm sa swadizan se sa l ta ye, paske m pa konn boo pale avèk Pedro, ou menm kisa w panse k nan tèt misye ki fè l vin avèk djwama sa a? Pou ki rezon w panse l te ka fè sa? M jis gade Pedro tankou s on timoun piti. Se konsa m gade l. Se tankou s on timoun ki jis gade on aura le temps. So, chaje tan, l ap gen tan. Ou konprann? Men li pa konprann ke lavi an pa sa. Non. Yo, nan zanmi, konn gen pwoblèm, konn gen moun ki gen gwo pwoblèm, yo chèche yon fason yo rezoud sa. Li difisil pou rezoud bagay a Pedro. Si w rezoud sa avè l jodi an, demen yon lòt monte ankò ba ou. Se ke, se, m santi ke misye timoun. Men se sa m di w, sa vle di, si w swiv jan l pale, yeah, men sa vle, se sa m vle di w, sa vle di maestro, te gen ti pwoblèm, si ke tout bagay te ok, misye te alèz nan djaz, li te alèz avèk frè l Ti Lamou, hey, m pa panse ke l t ap fè sa. Èske pa t gon ti mezantant, m pa konnen man, kote pwoblèm sa soti? Si nèg la alèz, m pa kwè l t ap fè sa, e Ti Lamou. M pa janm nan pale anpil a Pedro. Ou konn kòman mwen fonksyone nan djaz lan? M pa janm nan pale anpil a mizisyen. Ou konprann? Son, nèg yo ok se granmoun ki nonmen mesye. Si nou gon bagay n ap fè mesye tèl bagay. M gon bagay pou m di Package mwen rale telefòn mwen, yo Package mwen m di ou ap bay dezòd. Ok. Gen de bagay ou pa ka fè. Nou fè 1 an, ou pa janm tande Klik gen pwoblèm, nou pa janm tande yo di, e nou chaje bagay n ap jere nan mitan nou. Men depi nou fin pale sou li, sa s'arrête là. Pa gen, pa gen tankou rale ti bagay al oubyen package al plenyen avèk yon lòt moun. Si nou gen pou n plenyen, n ap plenyen antre nou. Lamou fè m, m gen dwa t ap pale ak package, epi gon bagay mwen di l, sa pa fè l plezi. Li pa ban m repons yo menm moman. Epi pita la nou ka chita la n ap bay bagay di Maes. Nou gen pou n pale, m di sa k pase, li di non. Ap pran san fanm. Ou konnen lè w ap pale avè m aprè midi an la patizan. Ou di m tèl bagay, m ta. Pandan jan m sorry man. Pase, ou konnen, m di bagay men m vle, ou konprann? Men nou fini ansanm. Ebyen kounye a la, kounye a la maestro, antanke, antanke zanmi Pedro, antanke maestro, lè ou tande bagay sa yo, poukisa ou pat, ou pat di tèt ou, hey, hey, ban m rele Pedro pou m mande l poukisa li fè deklarasyon sa a? Poukisa ou pat fè sa? Omwen n te ka jere sa a lamyab. E an palan de ki deklarasyon? Non, tankou lè l moute l di ke li pa ba l, li pa ba l kredi, non, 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 lè l monte, lè Pedro monte, lè Pedro monte al pale nan Kolon Magazine nan, Pedro te gentan kite djaz la lontan. Li kite djaz la, l fè silans. Men sa k ban m pwoblèm, talè, maestro, maestro, sa k ban m pwoblèm. Non, talè, sa k ban m pwoblèm mwen menm, m poko ka klè. Poukisa misye kite, jan w pale la maestro, nou pa fè Pedro anyen, misye pa t gen okenn pwoblèm, men poukisa misye kite djaz la? M poko janm ka jwenn yon vrè repons. Poukisa misye kite? Siksè, se pa tout moun ki ka jere siksè. Sa se premye bagay la. Ou konprann? Epi, ou wè kankou gen de bagay, Depi w wè yo di rantre nan mitan yon bagay frè m, ap gen anpil pwoblèm. E gen de bagay ki t ap, gen de moun tou ki pran Pedro ki pwofite rezoud pwoblèm yo. Se ke, se sa k fè m di w, fò w gen tèt nan lavi. Ou pa detwi yon bagay, ou pa kraze yon bagay konsa. Paske menm m ap pale brother, fòk m konn sa m ap di ak bouch mwen. Paske sa ap rete pou lavi man. So gen moun ki pa ka kontwole emosyon yo. So ou wè moun sa, ou pa ka twouve solisyon avè l fasil. Ou pa jwenn solisyon la konnya la. Li deplase l al la, l al eksplike yon moun, men kòman l di, ah men si w tande misye, ou konnen, ou wè l refache pi rèd ankò. So, sa k fèt la, se li k te pou fèt. Ok. Men konnya la, m poze yon kesyon, m poze yon kesyon, m poko fin konprann repons la. Mwen di w, Antanke zanmi Pedro, ou te welcome misye nan djaz la, m tap gade entèvyou m a misye jan n te ye, e misye te fè ti pale tou l pwouve ke l alèz, se konsa, bon, e konsa l toujou ye. Tout moun yo alèz epi aprè demen yo pral bay kout kouto. Ou menm, mwen menm si, m pral di yon ti bagay, si ke m gon zanmi m alèz avè w, m konnen m pa fè w anyen, epi demen m wè wap pale mal avèk lòt moun, ou vle fè, ok, ban m mete w alèz, se paske te di mwen pa vle, ok, ban m mete w alèz. Avan, lè misye ekri m, li di m li kite djaz la, mwen, menm repons mwen pa t fè l. Se ri m ri. Aprè sa, m pa sonje ki blag mwen bay misye ankò, misye retounen nan djaz la. Li retounen nan djaz. Men tout retounen li retounen an, li pa vin repete. L ap al kite djaz la ankò, se apati de Bagay Anie sa la, lè nou fè milyon views la. Lè sa misye fache, misye di l te fin ta pral retounen avèk nou, men kisa nou fè l kite ankò. Nou bat, nou bat, nou, se te Pedro vin sansib, nou bat, nou bat, nou mennen Pedro kounye a nou di ann chita a Pedro pou n konn sa Pedro vle paske Pedro twò sansib. Pedro se yon Pedro se yon nèg ki tèlman fawouchè brother. Se nèg la, misye rantre nan djaz la avèk yon vibe brother tankou tout nèg tou yo pran l ap anmède nèg sa, l ap fè blag sa, ou konprann. Pedro se nèg ki te cool, ou mèt ba Pedro fawouch depi soti la rive jis ki kote, li p ap janm fache. Enben ok, se la m pral avè w. Men, m vin pa konprann, tanperaman Pedro vin chanje, m pa konnen sa k vin pase. So, Pedro vin chanje. Ou pa ka pa, ou di Pedro bonjou l fache, ou di l bonswa l fache. Nenpòt mizisyen vin pa ka fè plezantri. Pedro kankou vin pa aksepte moun fè plezantri avèk li. Tout nèg vin on ti jan rilaks. Lè n fè reyinyon nou ale misye chita nou di bon yo, ann konprann pou n pale, misye pa vin nan reyinyon an l voye frè l. Malgre sa nou di n ap pale ak frè l. Misye pa vin nan reyinyon l voye frè l? Non l pa vini, l voye frè l, frè a di se li k manadjè l. So lè Pedro fin vin nan djaz la, l pa t gen manadjè. Aprè mizik lan kounye a Pedro vin prezante nou frè l kòm manadjè. Manadjè a vini, manadjè a di bon, ok, men, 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 men. E premye kesyon frè a te poze m, li mande m kòman Pedro te fè malad jou bal la. Ki te yon bagay ki te trè dwòl. M te di misye m pa Bondye, se Bondye ki ka konnen kòman moun fè malad. But mwen menm m reponn li, paske yon moun pa ka mwen. Misye vin di ke, ok, bon, li menm, li pa gen pwoblèm pou Pedro ta kontinye avèk nou, men fòk nou ta bay Pedro 25 mil dola pou 1 an, epi 400 dola pa sware. Ok. So, lè kounye a la, yo mande kòb sa. M di, bon, ok. So, se sa k fè wè si l ap pale di w Klik pa gen kòb. Men Klik, tout sa pou Klik regle, Klik gen moun ki kanpe nan do l pou fè tout sa l gen pou l fè. Ou konprann? Nou menm djaz la, nou regle tout afè nou, nou. Bon, kòm mwen tande l di, m te mennen l mande Miami. Bon, se mesye yo, bon, menm mesye yo p ap janm repete bagay konsa. Si se yo ki ta nan radyo. Ou konprann? Paske yon moun ki konnen tout konnen gen tanperaman nou pa genyen. So, lè misye wè ke nou pa aksepte avèk bagay 25 mil dola sa. Bon, sa vin pase, yo vin pa pale de 25 mil dola ankò, bagay sa yo, nou fè yon dezyèm reyinyon, kounye a l vini nan reyinyon sa. Brother m pale a misye tankou de frè, nou fin pale, misye di yè, gen ti bagay mwen te fè l, li pa t kontan, men, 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 E lè l abiye, m toujou twouve abiman li pa bon. M di Pedro se pa sa menn. Yo, nou se yon ekip menn. M ap voye je sou w ap voye je sou mwen menn. An, sa vle di, dèfwa lè misye bay look yo, nou twouve yo pa, yo pa, yo pa byen chita. Non, nou pa di look yo pa bon. Non, look, yo pa soti deyò. Ok, ban m eksplike w. Nan istwa, lè djaz la jwe, mwen menm se yon moun konsa m ye, ou wè lè djaz la jwe avèk gwoup la, mwen pa tout lè, ou ka gade chak grenn nèg pou kò yo, epi w wè nèg la bèl, nèg la fre, men ansanm nan m pa t renmen l. Tankou w wè tout koulè sou stage lan. So, epi m t ap esplike, m di, ah, wè vès ki te sou ou an, se yon bèl vès, men ou konnen si tout djaz la te tou de nwa dèyè do w, Vès la t ap parèt pi bèl sou ou. Wi, w ap jere, w ap jere pwotokòl djaz la, men. W ap jere pwotokòl djaz la. M pa janm mete foto sa yo deyò. Mwen pa mete foto yo deyò. Paske ou konn tande djaz la, m ap gade m vès mwen yon koulè, vès passport yon koulè, Deco gon lòt vès. Nou vin gen twòp koulè sou nou. Men si w gade foto Deco pou kò l, Deco bèl. Ou gade foto Pedro pou kò l, Pedro bèl. Ou gade Package pou kò l, men ansanm nan, brother, nou te trè lèd. Mwen menm mwen gade tout bagay sa yo. But lè m pale bagay sa yo, pou misye panse ke se minimize m bezwen minimize l. Lwen de la. Ou pa ka nan djaz mwen, ou se imaj djaz mwen w ap ye, se ou k ap devan djaz mwen, so se ou k ap reprezante m, epi pou m ta va kankou gen sa nan tèt mwen depi, non. Nou pa rive, nou pa rive la. Paske sa se ta va detwi pou m ta va ap detwi yon nèg. Rale w vin la epi pou n ap fè w sa. So, aprè, te gen yon fèt k ap fèt. Misye vini nan fèt la, djaz la t ap jwe. Mwen mande pou, paske m pa t menm rele mizisyen yo. M di tout mizisyen klik, monte kare djaz la. Misye t anndan an, e misye monte, li chante tout sware a. Epi tout mizisyen di, a bon, sanble misye oke. Misye tounen la avèk nou. Bon, m di mwen menm premye bagay m ap fè, m ap evite pale. Jis pou n wè si n a jere misye, paske li vin twò sansib, li vin pa vrèman pale, li pa rele m, li pa bagay. Li gen la li di, yo ti lanmou tèl jan, m di ok, pa gen pwoblèm, mwen rilaks. Epi dènye kite a la, sa k fè misye kite, se paske nou gen bòt bay fòk maryaj sa nou pral fè, lè m voye foto an bay, foto bay ti patnè an, ti patnè an voye flyer lan ban mwen, li plase Pedro akote, li mete package nan mitan, li mete mwen adwat, epi bon, sa fè Pedro fache nèt, Sa e fo pwoblèm, sa e fo. E sa m ap di w, m panse ke yon djaz, si n se zanmi, bagay la se dyalòg li avan tou ti lanmou. Yon nèg pa kite yon djaz poutèt foto w ou pa devan nan flyers ki koz ou kite yon djaz, man. Sa e fo pwoblèm. Bon, se sa yo, ou konprann? Epi bon, m vin di la, m vin pa ka jere bagay sa ankò, m vin wè kankou twòp, twòp, twòp ale mennen vini, ou konprann? M di ok, twòp drama, m di ok, ban m kite sa mache, ke misye fè wout li, epi li menm klik, nou rete, paske nou tout mizisyen yo nou la, ou konprann? Okontrè la se repetisyon k pral fèt la jodi a la, ou konprann, djaz la prepare pou fòt Maes la pou le 25 jen. So, epi, misye al fè wout li. Ok. Kounye a la, èske, èske le départ de Pedro Force pa afekte djaz la? Bon, wi, kanmenm, li afekte djaz la, brother. E misye te, si n te pran l, se paske n te konnen l ka fè yon djòb. Ou konprann? So, men package pou otan ka asire, paske anvan Pedro te la, se te package, se te mwen menm. So, pou n met granmoun sou nou pou jere djaz la. Ah, pa gen lòt bagay non, nou pa ka tankou misye pa la ankò. So, n avanse. Nou pa ka pran sa li paske l pa la ankò epi l afekte epi nou menm pou n kite sa aji sou nou. Pedro ale epi nou menm n ap kontinye sou wout nou. Ok. Maestro, gon ti videyo ka fè la une sur les réseaux sociaux, kote ke Pedro nan yon entèvyou, misye di ke li menm li te lekòl Sen Trinite, li konn jwe mizik, li konn sa k mizik, devan l ou pa anyen nan zafè mizik, ou pa konn jwe. Pou w fè yon solo kibòd se a bouch pou yo fè l epi pou w ap eseye tatone pou w fè l, ti lamou an nan zafè kibòd se kò w ap bat, ou pa yon mizisyen reyèlman vre. Tèlman misye ap pale, misye di, èske nou ka di ki solo ti lamou fè ki make yon moun ka sonje nan tèt yo? Sa w ka di de sa, Pedro ki di ke Ti Lamou pa mizisyen, se tatone w ap tatone? Bon, sa, mwen menm, m ka di misye, yo brother, sa p ap bon pou karyè w. Mwen mete w pi saj. Awogans p ap mennen w okenn kote, frè m. M jis ka ba misye yon konsèy, men m pa ka di anyen de sa, ou konprann? Paske w ka gade, w wè se yon moun ki panse l ap di yon bagay pou l desann yon lòt. Ou pa fè sa. Ou wè frè mizisyen w, brother, aprann pwoteje yo. Ou konprann? Aprann pwoteje yo, brother. So li pap janm bon, li pap mennen w okenn kote sa w di la. Gen moun k ap gade w yo li tande misye te di m pa konn sequence. Pop Connection se kon djaz drum machine. M ap sequence depi lè keyboard Korg N 364. Ou konprann? So e sequence se yon bagay pou tout moun konnen, se youn nan bagay ki vin pi fasil. Teknoloji an vin pi avanse. Nenpòt ti bebe nan telefòn ou, moun ala ou ka konsekwens. Ou konprann? So, bagay sa yo, lè w di yo, moun ki vrèman gen konesans yo gade w yo ri w. Pa fè sa menn. Se yon chantè w ye, se yon lidè w ye menn. Ou konprann? Gen moun k ap gade w. E moun k ap gade w, e gen yon lòt dezòd misye fè ankò. Ou ka konprann mwen voye yon voice ba li lè m di aprann back to back pou wè l jwe l. Bagay sa yo pa fè yo. Vin, m pa t ap janm jwe yon voice Pedro si m te gen yon bagay pèsonèl m pale avèk li. Ou konprann? Men se pou m ka demoutre w, maestro, maestro, se pou m ka demoutre w ke ou menm ou ka panse pwoblèm nan senp, poutan li ka grav si misye rive nan nivo pou l ap eseye, talè, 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 talè maestro, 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 talè, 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 maestro, talè, talè. Si wè misye rive nan nivo pou l ap eseye destabilize w, pou l ap eseye redwi w, pou l ap di w ou pa konn jwe, ou pa anyen, pou w fè solo se moun ki pou ap di w pou ap bagay, answit si w te voye yon voice pou li, l ap jwe l, hey, li pa yon senp pwoblèm, ou menm ou ka pran l senp, men. Li pa, gade, voice yo l jwe a, li jwe l pou l kreye bagay, men voice pa gen, kisa voice la te ye? Non, menm si l pa t gen, menm si l pa t gen anyen ladan, menm si l pa t gen anyen. Misye fenk vin, misye fenk vin nan djaz la. Djaz la poko repete pou li. Misye gen mizik li, l vle pou n jwe. M di brother, nou pral jwe 25 desanm pou konfrè Richie Rich. M di nou pral jwe 25 desanm. Djaz la pap ka gentan vin jwenn ou. Se ou k pou vin jwenn djaz la. Mwen te konn chante Tan Vapa, m di misye pran Tan Vapa chante l. Epi m di misye nan mi, pake li chante plizyè mizik, pran back to back pou ka chante paske m konnen misye se nèg ki grandi Pòtoprens, ki crazy mizik. M di pran back to back, epi m di m ap fè w chante mizik Ti Manno a avèk Package. Se jis m pa vle misye rive sou stage lan pou l kanpe tankou se yon nèg k ap fè koral sèlman pou Package. M ap kreye bagay pou m bay, ou konprann lè la rive pou nèg la bèl anndan brother. Ou konprann? Si n vin avè w nan djaz lan man, se nòmal nou vle fè djòlè pou w, nou vle vann ou package kankou tout nèg ap vann misye. E si n gade sou entènèt lan la, nou wè se yon nèg ke djaz la lage, nou ba misye klik depi misye pa konprann sa non. Se sa ki fè mal la. Misye pral konprann sa demen. Men nan moman sa la, ou konnen tèt cho, timoun piti, ou konprann? So se sa k fè w wè l ap eseye fè dega sa yo l ap bat pou l fè. Men moun k ap gade, ap gade misye, li pa bay pale di ke M te pale de bagay de machin ankò. Marco, nou pa vann, nou pa, nou pa vann tankou bagay materyèl, tankou se nou ki fè yo. Nou pa moun k ap fè djòlè brother. So, on moun, lè w ap grandi man, gen de bagay pa pran yo kòm bagay tankou pou panse ou ka detwi yon moun oubyen se yo ou ka fè. Ou konprann? So, bon, ann di n ap fè yon ti djòlè jodi a, kòman bagay sa? Marco, men kòman lanmou chita brother? Sa w ap pale m w ap di m pa ka achte yon machin konbyen, konbyen sesi sela. Oh non, enben, enben lanmou, enben, ou genlè menm jan avè m, ou genlè pa djòlè ankò, ou genlè, kounye a genlè e pedan w pedan wi, paske w ap moutre bagay. Non, non maestro! Non fò w moutre, lanmou ban m di w, lanmou ban m di w ti bagay, talè, ban m, zanmi m, e grenn ba, talè, talè, se grenn bagay m pa dakò moun di, talè bro, misye djòlè, non zanmi m, ou travay, ou redi pou achte afè w, Si w ap show off afè w, pa fè nèg ap vin di w djòlè, w bat kò w bagay. On moun ou pa ka wè l, pa gade ti lanmou, pa gade Marco man. Ou fè djòlè, gade ou alèz nan machin ou w ap fè koze. E sa l ye wi. Ok, la nou ka bay ti, nou ka bay le pèp gade, ou konprann, so. Non, ou non, ou gen bagay, ou gen bagay, ou gen bagay. Ou gen bagay. Nou pa al chita ap vann bagay sa yo man, so. Chaje moun nan peyi nou ki chaje pwoblèm man, mwen plis wè ke ede moun man. Gen yon bagay la ou genyen man, si Bondye beni w genyen l, sèvi avè l. Men ou pa ka ap montre yon lòt li. Pandan m ap montre sa la, gen yon pòdyab se yon rèv li pou l achte yon bisiklèt. Ou konprann? So ou menm w ap montre sa. Non, mwen menm m pa fè sa. Paske se sa k fè yo di moun fò w saj nan lavi. Gen jan ou pa pale de moun. So, yeah, ann avanse. Maestro, An konklizyon, ou vle di m ou pa gen anyen avèk Pedro, jan ou pale la a, se misye ki gen avè w oubyen ki gen avèk ekip Klik la? A wi? Monchè Pedro se yon ti bebe, se yon timoun, misye gen pou l konprann sa, li gen pou l konprann sa. Ou konprann, se yon timoun epi li panse ke chak bagay li ka fache, l fè yon kòlè. Mwen swete misye retire tanperaman sa, si l pral fè djaz li menm, si w pral fè djaz ou Pedro, met plis sanfwa nan ou menm, met plis sanfwa nan ou, lè ou nan yon mouvman menn w ap jere plizyè tanperaman diferan, chak nèg gon fason yo grandi, chak nèg gon jan yo leve, chak nèg gon fòm edikasyon yo pran, ou pa ka vle pou tout moun konprann ou menm. Dèfwa se ou pou ap eseye konprann moun, ou konprann? So, se pa tout lajounen w pral fè sa. Bon, gon bagay misye te di ankò ki te parèt funny pou mwen, misye di li te nan djaz li an, tout mizisyen yo trèt li. Ou konprann sa sa vle di? Tout moun trèt ou. Kounye a la m ta parèt la, epi tout mizisyen klik di yo p ap jwe avè m ankò, epi m di se trèt yo trèt mwen. Non! Sa pwouve ke m gon pwoblèm. Si nèg yo konprann mwen, yo ka fè analiz pa yo pou yo di bon ok, wè la, sa k pase la a, ou konprann? Men, san pou otan n ap kenbe biznis nou. Ok. Men èske kounye a la, si w kwaze avèk Pedro, èske w ap salye misye? Monchè kwaze avè misye pa yon bagay ki fasil. Non, bon, m byen di w si. Si m kwaze a Pedro bòdè, m ap salye l, men m pap, si m di m pral bay lamen, manti m ba w. Ou konprann? Paske m ka ba Pedro lamen, sa vle di men kòmanse grate l, pou tande son lamen monte. Bon, m ka just salye misye. Ou konprann? Yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt. M pa gen tout, m pa gen tout feeling sa yo menm. Lavi an men, lavi an kout brother. Son mizik nou fè, son djaz men, sa pa ka mache w avanse menm. Se pa premye moun mwen mwen nan djaz epi tankou ki pa avè m ankò n ap fonksyone. Men, èske, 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 èske Klik gon staff man? Èske se Ti Lanmou k fè tout bagay? Oubyen nou gon staff ki jere si yon moun bezwen Klik la, èske gon moun oubyen gon ekip yo ka rele pou Klik oubyen se Ti Lanmou pèsonèlman? Bon, nou gen manadjè nou ki se Roody Bastien. Ou konprann? Epi chak nèg anndan djaz la kòm onè yo gen pwòp tach pa yo si gen de bagay ki pou fèt. Donk mwen menm enfliyans mwen nan lari an majorite fwa m gen plis moun ke m konnen gen de bagay tankou m ka rive sou yon moun li pa refize m epi maskòt moun nan pa konnen li refize l. So se sa k fè ou pa jwenn mwen pi prezan nan yon seri de bagay. Men nou gen tout moun. So gen staff ke m t ap eseye mete chita ansanm pou n travay la. Se staff sa a Pedro di se staff m toujou al mande an. But se ke se de flannè, se zanmi danfans, ou konprann. Jounen jodi an, ki petèt gen ti bagay pa yo yo vle jere a lamou, epi misye pa konprann sa l ap viv ladan l. Se ke, men, nèg yo se te aprann m ap aprann yo apresye mouvman an, renmen mouvman an. Men pa pou di yo te envòlv vrèman tankou se yo ki yo sipoze fè sa. Se tankou w gen pitit ou brother, ou gen pitit ou, vwazin Nancy, vwazin tout moun la. Si w pa la, yo ka voye je pou ou. Men si w vini men yo pa t mande w sèvis, pitit ou gen pwoblèm, ou pa ka di yo anyen, ou pa k di yo voye je. So klik, se pou nou menm ki anndan djaz la. So on moun ka bò kote nou la, lè nou gen bagay pou n regle, si moun nan pa regle l, nou pa ka gade pou n di se tach entèl, nou fè l. Ou konprann? Paske nou konnen se nou, se biznis pa nou, se nou k ap bay. So nou pa la pou n ap tann moun pou fè bagay pou nou. Ou konprann? So, an gwo brother, m swete Pedro siksè man, kouraj. Pou l met gason sou li la, pou l jere sa l gen pou l jere man, epi Klik li menm n ap travay man. Ok. Epi fanatik yo veye, veye bagay ki pral sòti. Ok. Paske bagay yo pral mechan. Gen bagay, wè n pale non, ou di m gen bagay ki pral soti, ou di m ke albòm nan te prèske fini, men kòm Pedro kite, e nou pral chanje kèk ti bagay, m konnen w ap chante sou li, e Pakidj ap chante. Kilè fanatik yo ka jwenn albòm sa? Monchè, yè m te eseye rele Valery Lezeun pou n ka kòmanse travay, misye di m ok. So mwen pa vle bay yon dat la paske nou pral travay, nou gen lòt atis la tou nou gen pou n fè featuring avèk yo tou. Ou konprann, de moun ki pa t menm nan konpa a la, nou pral rale vin anndan konpa a la. Gwo bout tonton moun. So fò n fè lòbèy paske nou se klik, ou konprann? Yon klik pa yon jwèt. So. M dakò wi. Yeah, n ap travay so fanatik yo mèt ret poze, albòm nan ap sòti men avan albòm nan ap gen bagay ki sòti, ap gen videyo, pral gen lòbèy, pral gen bagay. Maestro, nou konnen ke Etchemay sa a, ti boutik sa a, nenpòt jan n ka rele l, Ema sa a, nenpòt jan n ka rele l la, li difisil anpil, li pyeje, li glise. E Klik, ou menm ou pase de prezantasyon, men Klik se yon jèn djaz. Ki estrateji Ti Lamou oubyen tout ekip Klik la anplwaye pou n soti tèt nou oubyen pou n parèt nan jungle sa a? Dayè, fò w konnen se yon jungle li ye, chak moun ap eseye soti tèt yo. E nou se yon jèn djaz, ki estrateji nou menm pou n soti tèt nou? Estrateji nou se travay. Se youn dè rezon nou toujou di nou pa nan konpetisyon. Paske nou konnen nou bezwen tout moun, nou adrese tout moun. Depi nou bezwen, n ap adrese w. Ou konprann? Epi, nan fason sa, anpil moun vin apresye nou menm. Tout moun toujou vle ban nou lebra. Tout moun vle ban nou lebra. Gen djaz la, brother, si se pa t kowona, gon seri de, gon pakèt festival Klik te nan yo. M pa menm konnen anyen de yo, non. Se de chantè, mizisyen, maestro ki rele tèl moun, e mete Klik ladann pou mwen. Mete Klik Orlando. Tòb. Tòb de tòb. Mete Klik Orlando pou nou. Tòb Konpa US. Wilson. Yo d'Ayiti fè sa. Ayiti. Kanada. Yeah, voye clip Canada pou mwen la. Yo, mete clip West Palm. Patrick, mete clip nan Madan Gougous. Se konsa l te ye, man. Se sa k fè m toujou di mwen se yon moun ki beni. Lè w beni, ou pa fè djòlè, ou pa chita ap pale voye monte. So, lè w beni, man, ou chita silans. Afè w ap mache. Ok. Men, maestro, ou di m ke, ou di m ou pa nan konpetisyon, ou pa nan polemik, men dèfwa m ap fè ti gade, fè ti tande, m souvan wè ti mesye Flèch yo, an palan de Kadja avèk Ben Benel tou ap fè ti choute. E lè m byen analize, m wè se sou klik la yo ye, man. Èske pa gen yon. Nèg sa yo, nèg, mwen menm, nan tout komedyen, brother, m renmen. Aprè ou fin retire Jesifwa, Micha, m renmen Jeff Wawa tou. Men komedyen m renmen menm, lè w pran, bon, pandan n ap pale de Kadjal la, Meli, Meli, oh! Ala Kadjal gon ansyen Range Rover 2003. Ban m rele l, ban m rele l. Kadjal wi. Wi. Aga bon. Misye son on Range Rover 2003 l ap woule? Kadjal se frè wi. Wi, mwen menm l parèt nan bòt nan live li bon bagay. Non, ah, maestro, pa fè sa, monchè. Pa fè sa. Wi, an 2003, m arive 2003. Sa ka sanble an 2000, sa ka sanble an 99. De Kadjal w ap pale la a, wi. Non, ou di m talè, ou di m nan zafè komedyen, sa vle di nèg yo komedyen yo ye? Wi, Jeff 3 Wa, m renmen de nèg flèch yo, de komedyen sa yo m renmen yo tou. Epi lòt ti nèg ki gen cho, sa tèt kale a, Ki gon danje nan men nan. Yeah, e komedyen sa. Kiyès sa? Kiyès sa? Ah. Jimmy Danger. Ah, ok, ok, ok. Nan tout komedyen sa yo, aprè m fin retire Jesifra, Bicha, se moun sa yo mwen renmen kòmantè. Ah, sa vle di, talè, talè. Nan paj mwen, Maestro, sou paj mwen nan Facebook, m pa janm, ou janm wè m bay moun repons. Ok. Ou vle di ke, ou vle di ke Kadjal Saint-Fleur, Ben Benel, Jimmy Danger, se 3 komedyen. E komik nèg yo ap fè. Wi, ba komik. Epi w di m Kadjal ap woule on machin, on Range, modèl 2003. Bon, la, m pa ka tann bòdè anvan repetisyon pou m al ri la. Ok. Ok. Men m konnen, m konnen ou te nan menm djaz avèk Kadjal nan Loging, sa k pase menm? Èske se yon trip k ap fèt oubyen nou gen pwoblèm vre? Mwen menm? Bon, Kadjal la bèl. Brother, ann avanse tande man. Non, fò, non, depi nan cho fò w pa, lè w di m Kadjal la menm, ou te nan djaz a nèg la, Kadjal, chantè, youn nan chantè Flèch. Kòm ou konprann misye, m wè misye bèl flannè, bèl wotè, ki gen djaz li la avèk Ben Benel. Kòm ou konprann Kadjal, kòm on nèg ou te konn travay avè l? Bon, wè, so, m pa vle, ann avanse, m pa vle pale de dosye Kadjal. Ou just bay vag? Se Kadjal. Antouka. M just bay vag. Antouka, kite l mache, men m santi ke antre Klik avèk Flèch, gon ti bagay. Bon, kòm ou di ou pa reponn, ou pa alimante l. Non, brother, ban m di w sa anpil moun pa konprann. Epòk Flèch te ka nan polemik avèk Klik, se epòk Dobodo te la. Oh, ok, ok, ok. Ou konprann? Paske sa ki te vin fè moun yo panse ke Flèch nan polemik avèk Klik, paske se te replay ke mwen menm, Dobodo, Package, Ben Benel, Claudy nou ta pral fè replay. So, replay vin fann, epi nèg yo vin al fè Flèch, epi mwen menm avèk Package, nou vin al fè Klik, ou konprann? Se nan sans sa a. So, lè bagay yo vin pase konsa. Epi tout moun vin wè ke gon polemik de replay epi Klik. Men Bodo vin pa la ankò. Konprann? So, a sèt epòk mwen ak Kadjal nou pa gen okenn pwoblèm, se bagay Flèch. Mwen nèg ki te renmen amò, wi men. Non, non, kòmante, non, kòmante a, kòmante a. Ou pa renmen misye ankò? M renmen misye, m renmen misye, m renmen misye anpil. Ou pa renmen misye ankò? Misye se yon nèg m te, non, m pa renmen Kadjal ankò. Poukisa? Se yon nèg m te bay respè, non, m pa renmen. Men ban m di w, talè, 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 Maestro Ti Lamou, ban m di w ti bagay. Ban m di w ti bagay. Mwen menm m konn ap swiv. M konn ap swiv, dayè m zanmi w, m zanmi Kadjal sou Facebook. Nèg yo pa twò mechan non, nèg yo, gen sa nan mizik la. Konpetisyon, nèg ap eseye Non, se pa la yo. Non, pa gen nèg yo nan bay Facebook, monchè. An, ok, an, ok, ok. Non, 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 non. Ok, m ap di w. Bay Facebook yo, m di w se bay komik nèg yo ap jwe. E sa m ap di w, men ou pa panse ke, talè, ou pa panse ke yon konpetisyon Flèch Klik t ap bon? Youn avèk respè, m di w konpetisyon, m pa di w polemik, konpetisyon Flèch, 2 jèn djaz. Nèg yo pa konn fè, nèg yo pa konn fè bagay konsa, nèg yo pa konn fè polemik. Ah, ok, ok. Ok, antouka. Tout bagay nèg sa yo toujou serye. Ah, ok. So an nou kontinye Ann kite sa. Ebyen, maestro, m konnen ou se yon keyboard player. Èske w gon modèl, èske w gon moun te konn swiv ke w te renmen? Wi, chaje moun mwen renmen, brother. Ebyen, ban m kèk non. Tout moun ki grandi nan epòk Ansito Mèsier, ou pa ka pa renmen Ansito Mèsier. Ou pa ka pa renmen epòk ou te gen Fabrice, ou te gen Jean Max Valcourt, ou te gen Maestro Ali, ou te gen Jacky. Epi gon keyboard player m renmen anpil tou menn, bon, se byen malere, misye pa janm ka fè gran choz, se Sweet Charlie, Charles Anthony. Ah, Sweet Charlie, yeah. Pa, but misye se yon bèl, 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 bèl keyboardist. Ok. Misye se nèg Okap. Sweet Charlie. Yeah, m konn Charlie, monchè. Yeah. Antouka, Maestro, Maestro, se te yon plezi pou n te gen. Epi J-Keys nan moman an la, J-Keys sa fè pa m. Ok, J-Keys, yeah, J-Keys, Ti Amos, Tropicana, ou konprann? Ti Harold, Saint-Louis. Ou konprann, serye, bagay move, yeah, yeah. Yeah, yeah. Antouka, Maestro, nou pale anpil, e se te yon plezi pou m te gen w. Si gon bagay ou ta anvi di ke m pa t mande w, se kisa l t ap ye? Monchè, tout sa m nan anvi di menn, se mèsi menn, mèsi brother m. So, veye klik, veye sa k ap fèt yo. Fanatik yo ret tèt frèt. Ou konprann? Moun k ap fè tèt cho, k ap joure, pa joure anba pòs. Tankou w ap joure, ou konprann, pa fè sa. So, chak moun ka eksprès feeling yo yon fason. So, si se konsa misye santi l ka pale de mwen, bay chans li pou l di l. Gen yon jou li gen dwa di kèt menn, li gen dwa ap gade sa epi di kèt menn sa k t ap pase m konsa. So, pou ka ann avanse menn se lavi. Epi nou gen plis bagay pou n regle nan lavi nou pi. E se sa l ye brother. Ok, bon bagay. Di m ki kote, di fanatik yo ki kote nou ka rete konekte avèk Klik sou rezo yo. Sou ki non? Sou rezo yo nou kapab konekte avèk, gen Klik, Klik Band, YouTube Klik Officiel, epi nan m di YouTube, Facebook, epi Instagram nan se Klik Pam. Yo, nou tout mèt al follow djaz lan la, epi pou nou rete wè tout sa k pral vini la. So, mèsi Marco man, apresye entèvyou an, m apresye show an man. Mwen menm m pral gade l, l ap disponib la sou Facebook mwen la kounya? Yeah, yeah, l ap disponib. Ah ben, ok man, mèsi. Epi nou salye manadjè nou, nou salye tout zanmi, tout moun k ap sipòte nou.